kiltirèl ki vin patisipe ansanm avèk nou. Non pa m se Jules Massenet, se mwen k ap gen pou prezante nou, pou pale ansanm avèk nou de e toutolon de konferans lan e ki pral gen pou prezante nou djaz la. Pa bliye ke Zoom sa fè yon dezyèm fwa li envite laprès. Nou konnen Zoom gen yon mizik ki ap mache ase byen e pa rapò a tout prestasyon ke Zoom fè deja li menm. E jodi a yo genyen yon videyo yo pral gen pou yo e prezante nou. E se malere paske pwojeksyon an pa fèt la, nòmalman te t ap gen yon pwojeksyon ki t ap deja fè entwodiksyon de e konferans lan pou omwen yo te ban nou fil ide de e videyo a ke tout moun t ap tann. Nou konnen yon enstitisyon se toujou gen de pwojè pou enstitisyon. Lè nou pale de pwojè pou enstitisyon, kounye a nou kite faz pwojè a paske konferans de près ki te fèt dènyèman avèk Zoom nan, se te anonse nou ke Zoom li menm li gen pou li ofri nou yon videyo klip. E jodi a jan Noël di l lan la, yo envite nou pou nou vin gade, e avan menm chèn televizyon yo, Hirondelle e tout lòt chèn televizyon nan peyi an e aleksteryè tounen videyo klip sa a, nou menm antanke animatè ki nan depatman Sid, nou ap gen pou nou vizyone videyo a ansanm avèk Zoom. Se trè enpòtan. Ankò yon fwa, n ap remèsye tout moun, men n ap di nou ke se pa sèlman pou videyo a nou vin la jodi a, men genyen E ekip Zoom nan ki genyen Amazan ki se ki fè pati de responsab kominikasyon gwoup sa a, l ap gen pou yo prezante l tou jodi a. Nou konnen genyen nan yon konferans laprès, jounalis.